Ou menm ki toujou la pou moun, kòman w ye? Ou menm ki toujou ap fè byen, kòman w ye? Ou menm ki toujou bliye tèt ou pou moun. Depi moun nan gen yon ti pwoblèm ou gentan la pou li, kòman w ye? Ou menm depi yon moun bò kote w li pa ka pa evolye, kòman w ye? Ou menm ki toujou la pou lonje lamen bay moun, kòman w ye? M konnen w pa anfòm, w a dlo nan zye w. Ou gen regrè, ou gen remò. Enben ban m di w sa maten an. Kontinye fè byen tande. Kontinye fè byen. Fè byen toutotan w pa kapab ankò. Fè byen toutotan w pa gen bon sans ankò pou fè byen. Fè byen. Bon mwen menm, m konn sèmante m di m gen bagay m p ap fè ankò. Men aprè, m pa kapab. M pa kapab. Men m ap travay sou tèt mwen, kè sansib mwen, fòk li diminye. Men moun ou ye a, ou p ap janm ka chanje l. M pral di w ki avantaj ki genyen lè w se moun k ap fè byen. Ou beni. Lè w ap fè byen, ou gen yon pakèt moun k ap priye pou ou san w pa konnen. Lè w ap fè byen, ou pwoteje, ou gen yon pwoteksyon sou ou, y a menm di se dyab ou ye. Ou k ap deplase lakay ou la, ou bliye priye, sa pa konn rive m non, men gen moun sa konn rive. Epi ou gentan beni, ou gentan danble, gen plizyè lòt moun ki gentan priye pou ou. De moun ke ou pa menm konnen menm. Y ap priye pou ou. Lè maten, lè m ouvri inbox mwen, si m ta di nou ki kalte bèl mesaj m konn jwenn. E pa ti bèl mesaj non. Mama Bondye beni w. Mama m ap priye pou ou. Mama ou pa konn sa w fè pou mwen. Mama se pou benediksyon pa sispann. Chak jou se konsa. Tout sa yo se beni w ap beni, se pwoteje w ap pwoteje. Bouch moun sa yo beni w. Fè byen. Ou ka te fè byen pou yon moun la ke w pa menm konnen. Epi gen yon malè k pral rive w, gen yon konplo k ap mare sou do w, gen yon kote yo pral tann ou. Moun sa nan gwoup moun k ap fè l yo, k ap prepare pou ou a, epi se moun sa k sove w wi. Oubyen moun sa gen dwa okouran se li k sove w wi. Yo ka mete yon pyèj pou ou pi devan, se moun sa k kouri al wetire pyèj la pou ou paske w te fè yon grenn byen pou li. Pa bliye fè byen an se pa lè w bay moun lajan sèlman. Konn gon senp pawòl ou di yon moun, ou fè l reveye l, ou fè l sonje kiyès li ye, ou montre l kiyès ke l ye. Epi li tou ap priye pou ou pandan tout rès vi l wi. Ou konn sa? Prezans ou nan lavi yon moun, gen de jan w konpòte w avèk yon moun, moun sa pa engra li sonje, li toujou ap priye pou ou wi. Ou pa oblije ba l lajan sèlman non, fè byen. Fè byen. Ou bay tou, ou gen pataje, ou pa bezwen vin montre sou rezo, w ap bay moun ti monnen. Moun nan ou ba l ti manje kenbe nan men l pou montre. Ou pa bezwen moun konn sa w fè. Sa men goch bay men dwat pa bezwen konnen l. M pa konnen men dwat ou men goch pa bezwen konnen l. Fè byen kite yo panse se move moun ou ye, ou pa konn fè byen, ou pa gen imilite. Excuse moi. Se dyab ou ye, kite yo panse sa. Ok, fè byen. Dayè ou pa bezwen, m di nou sa deja, nou pa bezwen bon moun nan je lèzòm. Paske moun k ap plede di w move moun nan li pi mal pase w. Depi le syèl apwouve sa w ap fè a bon ou pa bezwen e pèsòn ankò apwouve. Ou pa bezwen l nan men kretyen vivan. Tout moun ap regle afè w. M di nou sa deja pa gen moun ki pi bon pase pèsòn. Tout moun ap regle afè w. Pa gen moun ki bon. Fè byen. Epi pa tann anyen an retou nan men moun ke w fè byen pou li a. Li mèt te rann ou engratitid. Ou pa gen anyen pou di l. Pa di, entèl engra m fè si m fè sa pou li. Non, kite l. Sa pou te fè w fè l deja. Pa tann anyen nan men l. Pa tann pou l ap onore w. Li oblije esklav ou pandan w fè byen pou li, pou l toujou la pou ou tou. Non. Pou moun ou fè byen an, se pa li k ap janm la pou ou. Se yon lòt moun ki pral rekonpanse w. Yon moun ke w pa menm konnen, ou pa t fè anyen pou li. Bondye ap pase pa li menm pou l fè sa l gen pou l fè a pou ou. Fin fè byen pou yon moun epi vire do w ale. Ou pa gen anyen pou di, ou pa gen anyen pou tann, ou pa gen anyen pou fè. Ou fini, ou fin fè travay ou. Fè byen. Fè byen avèk tout kè w, tout ou menm. Epi ale. Se sa m te vin di w. Ou pa gen pou kriye, ou pa gen pou rele. Gen anpil nan nou, nou toujou ap plenn, oh Jezi m pa gen chans, tout moun mède toujou anfas mwen, toujou soti pou touye m. Madanm fè byen. Se yon egzamen w ap pase, ranje kò w, ranje w pou w pase egzamen w. Kontinye. Pa bliye moun destine yo gran. Lavi nou pa janm fasil. E nou k soufri plis, e sou nou yo krache plis, e sou nou yo pase plis labou. Paske nou gon bagay sou nou ki deranje. Fè byen. Rekonpans ou ap tann ou pi devan tande. Ranje kò w pou w pase egzamen w, m pap vin pase l avè w, paske mwen m gen egzamen pa m. Fè byen. Bizou mes chéris, se te Mama bon weekend. Weekend klere l ye. Pran plezi nou, fè kè nou kontan epi. Fokis. Pa, ou wè tout sa k pa enpòtan, voye tè sou li.